tande, pou l pa santi l twò mal. Kòm mwen bese l ap bese m, mwen m pa dèyè bese l tou. M pa konn koze a fi mwen, m koze, m pa konn kòman m koze a yon fi. Yeah. Oh, fi k toujou koze avè w? Non, m pa konn koze a fi non. Kounya la menn, lè m ale menn, e manzè ap ede m. L ap ede m rale papye m. Men epòk sa l di m li pa gen mari. Li fè m pale a nèg la nòmalman, m pa konn nèg la an pent an penti, li fè m pale avè l. Sa vle di se yon bagay, ou wè sa l fè, sa l fè nèg la sibi an, l fè m sibi l tou. M ap pale a matlo m pa konnen. M ap pale a matlo m pa konnen, l gen dwa rele m, m pran apèl la, oubyen m rele l, li di a m a tèl moun la, li pase m, li pase m mennaj li. Moun k ap dòmi avè l aswè a, li pase m li, m pa chale. Epi, lè m vin konn, non, m pa bezwen eksplike kote m blese pou fi a, bagay sa yo. E m te vin retounen Chili ankò. Epi, lè m retounen al lakay li, gen de kesyon m ap poze l, li oblije ban m verite. A wi, m fè tèl bagay a kouzen m lan, paske m pa t ka konprann moun sa yo. Li di m li fè l. Kounye a m fè l rele kouzen m lan, li rele kouzen m lan, m pale avè l antanke gason nòmalman, m pa fache, m pa fè anyen. Men m kriye, m kriye. Epi tou, e pandan m ap pale avè l, m di, a kiyès ou fè sa ankò? Li di a yon lòt zanmi, men zanmi an pa t gentan penetre l, li fè ti bèf li, yon bagay konsa. E pou m montre w depi kilè m ap tolere yon moun konsa, epi pou m annik fè yon ti, yon senp ti erè pou videyo m gentan pran lari. E si m t ap, m t ap tepe l pandan l t ap pale a kouzen m nan sou apèl la? E m ba w prèv kote, kote m ekri blòdè a, m di sa k pi fè m mal nan aksyon e paske ou menm ou twonpe m, osea li twonpe m avè w, Epi l pa wont, li rele w antanke kouzen m ankò pou l ap di w m twonpe l. Ki sans sa fè? Kounye a menm, e m vin ap sipòte tout bagay sa yo. Manzè plen mennaj, m konn tout bagay sa yo. Li plen mennaj, m konn tout bagay sa yo. Li pran wout la. Koz m te fache avè l pou jan de bagay sa yo, l ap fòse m ann ale, m pa ale. L ale. Apre sa m vin vini. L ale a on nèg. M pa chalè toujou. Paske li te ka mouri nan wout la. Nenpòt bagay te ka pase. Kòm blòdè a te avè l, ok, l gen mennaj, m ret nan mwen menm. Lè m pral lage, l ap sipliye m pou, a, ann tounen pou n ka leve timoun yo bagay. Non, avan e mwen ki t ap sipliye l. A, m bezwen leve timoun mwen bagay sa yo. Apre sa n vin rilaks e li k ap fè l. Pase m te vin di a m pa nan fanm. M bezwen travay, m fè kòb, pase kounye a m wè e lajan ki enterese fanm, m bezwen fè kòb anvan. Apre sa mwen gen fanm. Li vin ap di a m chanje, m pa nan bagay konsa Debbie, ou konnen m pa t janm avè w pou lajan, ou pakèt bagay konsa. Epi, kòm papye m yo te gentan fèt sou non lakay li, m ale nan adrès lakay li. Men li te gentan di l ap ban m chanm. Lè m rive, li pa ban m chanm vre, nou dòmi menm kote. Nou dòmi menm kote, nou vin ap viv. Epi m vin ap kontwole. Paske depi fi a w ap veye telefòn mwen, m ap veye w, m ap siveye w, lè k pa pou ou a, m al nan pa w la tou. Li la l ap pran telefòn mwen menn, fouye l, fouye telefòn mwen, bagay sa yo. Epi yon lè m leve m al nan telefòn li, m jwenn blòdè, blòdè ki te pran wout la avè l la. Li toujou ap pale a blòdè a, l sonje l, l anvi wè l, bagay sa yo, m ri l toujou. M di yo, ou pran pòz moun serye w. Jou sa m pran rad mwen m ale baz. M di, ou pran pòz moun serye epi w ap fè jan de bagay sa yo. M vini a telefòn mwen, ou pran l ou kraze l. Poutèt m pa ba w kòd li ou kraze l epi tou w ap fè tout vouk sal sa yo bagay sa yo. M te gen videyo sa yo sou yon iPhone wi, sou iPhone mwen an. Li kraze l tou. E sa k fè l gen email mwen kounye a. Paske yo te voye iPhone nan tounen, depi ou met iCloud la, bagay sa yo, w ap gen email la ankò. M vin pa enterese avè l. Epi m ap pran tan li menm k ap ekri a blòdè nòmal. Mwen menm li pa janm jwenn. E pou l di w yon lè l te jwenn yon bagay konsa. Li pa janm jwenn yon bagay konsa, m rilaks. Epi tou menm, e m pantan, yon sèl fwa m fè l yon desepsyon. M ekri yon moun sou Messenger koz manzè te ekri moun nan, li joure l swadizan e mwen menm. Kounye a m pran telefòn nan m di moun nan, a e pa mwen ki t ap ekri non, e fi a ki t ap ekri, fè tout grimas sa yo, e pa mwen menm. Manzè fache, bagay sa yo, epi nou vin bay sa vag. Vin rann kont tou, l ap ekri a nèg li sou IG, m wè. M wè, mwen menm m ap sere pou li, m pa vle moun wè l mal, m pa vle moun wè son, ki jan de moun ke m gen an e mwen avè l ki konn kiyès nou ye. Men si manzè pa t met videyo a deyò, m garanti nou okenn moun pa t ap konnen anyen nan sa k repete de li yo la. Pase m konnen yon bon ti tan, li di m l ap chanje bagay sa yo. Lè m vin wè l p ap chanje, e lè m wè li, e ti dam, si ti dam sa te vle, yo t ap plase l wi. Ti dam nan pa vle, baz. Oparavan, li te bezwen m ba l kay li pou l ka fè afè l, pou l ka plase. Ti dam nan pa okouran de anyen. E sa k fè m di w retire videyo a. Ti dam nan inosan menm. Li inosan. Ok, ban m di w pou, eskize, ban m di w, poukisa ou pa fè l monte nan live la li menm? Ti dam nan? Li pa moun konsa, bon, li te ka pibliye konvèsasyon li menm a fi a. Bro, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou pa oblije moun, ou pa oblije moun konsa. Depi imaj ou, imaj ou gentan nan yon bagay, ou gen tout dwa pou defann ou. E mèt zon e, e mèt zon e, e konsa w ap wè l. E mèt zon e, e konsa w ap wè l monchè. Men ou mèt kontinye bro, n ap tande w, mèt kontinye. Kite l mache. Lè m te mande manzè a kiyès ki fè sa, li di m a yon lòt zanmi m bagay sa. Zanmi, zanmi n ap bwè ansanm, nou dòmi menm kote, lè n fin bwè, nòmal, li fè l avè l. M rilaks, m pa janm mete l nan lari. Okontrè, pandan m te sou yon apèl avè l a yon matant mwen, l ale pou l di sa, m kanpe l. M di pa fè sa, pa fè sa, pa fè yon bagay konsa. Ou pral parèt devan. Yeah. Gon nèg k ap pale kote w la menm? On moun ki nan machin mwen avè m men. On ransè misye, pa okipe l, on ransè li, ou mèt pale frè m. Tout sa m ap sipòte pou li. M ap sipòte tout bagay sa yo pou li. Paske li gentan manman pitit mwen, gen de renome m pa vle l gen. Li menm li pa respekte m antanke papa pitit li tou. M konsyan m pa t dwe fè bagay la nan kay la, sa se si. Men li menm, ki kote l konn fè pa l? E sa m bezwen konnen, ki kote? Ok bro, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè premye 10 minit nou te ba w pou w te pale an, li fini. Kounye a nou pral ba w yon lòt ankò pou pale de kòman sa te kòmanse ant ou menm a lòt demwazèl la. Li p ap pran 10 minit paske li pa bay anpil tan menm. Enben ok, pran sa l ka pran. Ok, mwen menm a demwazèl la, e pandan li ta prale, mwen m te gen pou m ale tou, pou m kite kay la tou, bagay sa yo. Kòm sa manzè fè a fè m mal, epi l te di m tou, m pa konn si e manti, men ti bizou, ti bizou, m pa t bay sa yon enpòtans. Men lè l ap vin di m ki jan de moun li ye, bagay sa yo, m vin ap ba yo enpòtans. Kounye a, m vin arive pale a demwazèl la, bagay sa yo, pandan l pral ale, epi, sa pase konsa. M pa renmen m ka di plis de bagay la, paske li pa. Lòt demwazèl lan, kilè ou premye wè l? Kilè m premye wè l? M wè l, m wè l anviwon yon mwa. Yon mwa nan kay lan, nan kay lan ou wè, ou kwaze avè l menm? Yeah. Nan kay la nou kwaze? Kite m di w tou, son fi. Nan kay la nou kwaze? Non, sa vle di, m te rekonèt li deja. M te rekonèt li deja. Li te rekonèt mwen tou. Ok. Men nan kay la, nou vin rewè ankò. Nou pa t janm rewè. Ah, ebyen, paske mwen menm sa m ka di, sa m ka di, sa m ka di, ou fè koze. Ah, fè espwa bay sa. Ah, e, sa m bezwen demanti ankò, e paske li di yo bagay la fèt nan tout kwen kay, tout sou timoun, bagay sa, bagay la fèt yon sèl fwa, timoun yo t al lekòl. Bro, bro, ban m di w yon bagay. Pa ke m ap eseye, m ap eseye kòmsi, m pa konnen kòman ou te ka entèprete l non, men bro, li pa ka yon sèl non bro. Paske men sa k fè m di w, men sa k fè m di w sa, tande poukisa m di w sa. Tande poukisa m di w sa. Èske w te konnen, èske w te konnen videyo an t ap fèt? Non. A vle di, wè l pa ka yon fwa. Kòman moun nan gentan fè konnen premye fwa w pral fè l a moun nan, l tou ap filme men? Li ka fè, li ka fè l. On fi entèlijan. Bal 12 cho. On fi entèlijan li ye. Ya on fi tèlman entèlijan. Bon mwen menm m pa renmen. Ban m di w yon bagay. Se vin renmen entèlijan li pase. Gade l entèlijan. Ki non dam nan met sou Instagram? Ki non dam? Swa on Wendy Pequeña tou on bagay konsa. Ok. M panse l sipoze la wi. Wendy, Wendy n ap tann ou wi. Wendy. Li p ap monte baz. Wendy. Li p ap monte. Li mèt wè m ap di sa, li p ap monte. Li p ap monte? E si l monte, li vin plede, kounye a m ap ba w plis bagay pou pòs. Paske m gen moun ou wè k ap prezante devan w lan la, k ap pran pòz afè l la, e manti. M gen voice frè l la la k ap pale de ki moun li ye. Aktyèlman la e frè l la k nan do l ap chofe l pòs vide jan de videyo sa brother. Poutan, menm frè sa t ap pale m de li, de kòman Wendy kraze fwaye l, de tout bagay sa. M gen voice yo la. Ok, ban m di yon bagay. Pou moun ki fenk monte yo, kite m eksplike nou. Misye se papa pitit yon dam, ke dam lan te fè yon demwazèl antre Etazini. Demwazèl sa se te menaj frè dam nan. Epi demwazèl sa tou se menm menaj dam nan. Epi se menaj ou tou. Li pa menaj mwen, li pa menaj mwen brother. Ay legim, legim ki tap fèt wi bro. Ay trip wap trip la. Non, e pa trip non bro. Banm di w e pa trip non. Paske banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Wè lè dam lan premye ekri m frè m. Wè lè dam lan premye ekri m, lap pale avè m. Men sa m vle. M pa vle ankenn talè baz. M pa vle ankenn moun wè ti dam nan mal. M pa vle ankenn moun wè l mal, ti dam fè bagay la. Paske imajine w, yon gason, e kalabwa. Imajine w men, m konn al nan konvèsasyon dam nan, dam m avè l la baz, avèk ti dam nan, m jwenn l ap voye foto kò m bay ti dam nan baz. Ki sa k nan tèt ou? Ki sa k nan tèt li menm? Enben, ok bro, ou konn ki remak m fè nan sa w ap di yo menn? Men ki remak m fè. Ah men, ka, tout sa Yo, eskize men. Yo, misye fout tou gon tout timoun l ap fè men. Ah, ou pa dwe ap pale nan bagay sa. Ti ankò fè men don monchè. Bro, èske ou la bro? Yo, wè men, yo, m la yo de, yo, m ka pa trip avè w papa. Oh, oh, ou pa trip avè m, sa m gen la. Oh, ou gentan nan yon lòt zen men. Yo, m pa renmen nèg, m ap pale men nèg la enpeche m pale men. M pa renmen nèg sou moun non men. Tande, tande bro, tande. Tande, ou konn ki remak m fè bro? Men ki remak m fè. Se ke, ou plis ap defann lòt demwazèl la ke manman pitit ou an. Sa k fè sa? Non, si m t ap defann lòt demwazèl la, gen bagay, gen videyo m te ka ba li. Gen videyo m te ka ba li pou l fè fas kare avè l. Ok. M p ap defann li, sèlman m vin, kòman m te ka di sa? M jis vin di nou, moun manman pitit mwen ap pran pòz, ap fè, ose a, imaj ou wè l ap vann nou an, e pa jan de moun sa l ye. Li pa sa. Li pa sa, li pa sa, li pa inosan jan n panse a, li pa inosan. Enben ok bro, men kisa, men kisa n ap fè la. Kounya Wendy, kòman w di l rele Wendy? Li la, li, m pa menm wè si l la, li ta sipoze la. Li la bro, li la, li la. Paske tout lè m ap poste videyo yo, tout sa m poste sou ou, li wè yo. Li ta sipoze la kanmenm. Rele l. Wendy, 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 Wendy n ap tann ou Wendy. Kot Wendy? Wendy n ap tann ou wi Wendy. Si tout fwa, si tout fwa, tout sa ou te di m yo, ou panse ou te gen rezon nan yo, n ap tann ou. N ap tann ou Wendy. Epi tou, li pa yon fi ki janm trete m byen nan vi l non baz. Li pa janm di sa? Li pa janm trete m byen non baz. Li pa respekte m menm menm pou kapwal. Lè yon fi ka rantre nan manman w baz. Wè dènye, wè lè m kite avè l. Pa di sa l di a, pa di sa l di a, Instagram ka bloke live lan, pa di l. Ok m pap di l. Wè lè m kite avè l, wè lè m m di l, m di l sa klè, m di m pa renmen w, m di l jou m di l m pa renmen l la, yo m pa renmen w ankò non baz. Ou konn poukisa? Ou konn kòman? Yeah. On, m sot travay, m ap benyen, kò m ap fè m mal, m met on dlo nan benwa a, on dlo cho, m ka tranpe kò m. Kounye a m ap tranpe kò m bagay sa yo. Li voye on timoun vin rele m pou m al fè on soup pandan l chita nan kizin nan li pa fè anyen. M di ok, m ap benyen. M di al di l m ap benyen. Kounye a, lè ti dam, lè ti pitit la ale, ti dam nan, ti pitit la retounen, li di al rele m. M al, kounye a, m santi m, yo, m nève paske m sot fè yon jounen kanpe menn, kò m ap fè m mal, kanpe bese, kanpe bese, m ap tranpe kò m, m fèk vini, pou rete la, m di sa manman w ap fè? Li di a manman m ap pale nan telefòn. M di a kiyès? Li di l pa konn kiyès. Kounye a m leve m ak sèvyèt sou mwen, kounye a m di ok, poukisa w fè sa? Bon m ap benyen, m ap benyen, Ou pa fè anyen, ou tou nan kwizin nan. Just fè soup la pou ti pitit la, epi bay tou. Gade m, gade m pandan la, m ba w nan kiyès li t ap pale. Li gade m epi li kite m, li vire do l ale. M di wè m pa wè fofo. Paske li bezwen m di l yon mo ki blese l pou l ka pran pretèks sou li. M di m pa okipe w e fo l fou, e fofo. Li vire li joure manman m, epi l di si gen pou fou e manman m ki fou. Epi m di, wè, ban m di w yon bagay. M te lonje dwèt nan figi l. M di, wè, ban m di w yon bagay. Manman w mouri. M pa t menm rekonèt. Nou kwaze, m pa rekonèt manman w. Papa w, m pa rekonèt li defas. M poko janm ap pale avè w, 1, pou w, 2, pou w met manman w, malgre l mouri. Pa m nan la, l ap viv. Tout plezi, tout plezi l e pale w de manman l, jan manman l di bon. Men mwen menm m pa ka pale de manman pa m. M pa, kòman m pral ret a yon fi konsa? Ok, m konprann, m konprann wi bro, m konprann ou. Ok, Wendy, Wendy kounya Wendy, fòk ou ta monte wi Wendy. Paske bagay lan e ou ki te kòmanse l. Si se ou ki te kòmanse l, kanmenm ou pa ka fè lach kounya, e ou ki te kòmanse l. Ou konprann? E ou ki te kòmanse l Wendy. Ah, Wendy, Wendy, Wendy. Wendy n ap tann ou wi Wendy. Ou la bro? Ah, ok. Mwen menm ki la, m ap tann Wendy, m ap tann Wendy, mwen renmen vwa Wendy. Ok, Wendy n ap tann ou, Wendy, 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 Wendy. Se pa Wendy King nan non mezanmi. M t ap byen kontan l monte nan live la la pou l di bonswa tout moun jan l te di a. Bonswa tout moun kòman nou ye e men sa m ap se si. M ta byen renmen l monte a ton sa. Kote Wendy, m pa wè l non. Yo bagay la fè m mal. E nan moman an la l pa fè m mal paske m pa janm chak m pa janm fè anyen san reflechi baz. M di m toujou mande antouraj mwen sa depi avan yè m wè l. Ki bon non l ou te di ankò menm? Kòman? Bon non l, bon non l ou te di. Wendy, Wendy, ah, kèt, Wendy. Non, ou te ban m yon lòt non. Rodeline li rele, Rodeline. Rodeline. Ba yo wè se. Wendy, Rodeline, n ap tann ou, n ap tann ou. Yo, Wendy p ap vini non baz. Bon li gentan lave m a yon gwoup nèg m pa m pa t gen nimewo yo, yo mete m sou apèl la, l tou ale menn. Kòman l fè p ap vini menn? Bon li ki te kòmanse bagay lan frè m. Li p ap vini. M t ap byen kontan l vini mwen menm. Kounye a pou m tande sa l ap di byen trankil, apre sa m voye m voye bay pou ou. A ben bro, ok, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè. Petèt li ka pa konnen nou la. Ou konn kisa n pral fè? Nou pral desann. M pral di l nou la pou l vini. Baz, li la, talè, li la, frè. Ou wè l, ou wè l? Li la. M konnen li la, ou di m li, ou si m wè l. Ou konnen w konn fi sa yo, baz. Ah, an li la l pa monte? Li pap monte. M di w li pap monte. Bon, si te apèl WhatsApp, nou tap fè, nou tap, nou tap, nou tap, nou tap bay nimewo l la, nou tap ajoute nimewo l la, li pa tap pran. Ah, non, fò l pa fè, fòk li pa fè sa, pa bliye li ki te kòmanse. Ok, chak sa w post li pa la? Ok, ban m di w frè m, wè m mete w alèz, pou bagay sa kòmanse la. Paske ou konnen m te gen challenge m ap fè. Sa vle di m tèlman gen mesaj, m pa ka, pou yon moun pou m wè mesaj ou fòk ou rele m anpil. Èske ou konprann? Sa vle di pou m wè mesaj ou, fòk ou rele m anpil. Èske ou la? Konnen akoz de bagay sa menm. M te gen challenge m ap fè, m tèlman gen moun k ap ekri m pou challenge, yon pakèt bagay ou la. Abe akoz de tenten video sa fi a poste a. Pou mwen mesaj li an frèm, li banm, li rele m anpil. Èske ou konprann? Wap tande sa map di w la mwen? Yeah frèm. Akoz de tenten video sa fi a poste a la papa. M plen moun kap enmègde m la tou papa. Remèsye pou kisa? Oh, m gon fi, m gon fi la ki m tande lap viv New York ki banm 200 dola pou m fè yon ti bèf pou li. Manman! Manman, manman! 200 dola! Oh! Fè moun li m baz. Ah, enben bon, ou ka fè kafe menn. Yo, men non, papa. M pral marye, papa. Ou ka fè kafe, on bagay pou gason menn. Pou moun vin, pou moun vin peye, ou t ap fè, ou t ap rich wi, papa. Misye son stripper ou pral marye, ki koze sa? Joe, èske John la? Èske Baldouze la? Mesye, youn nan nou pran sa pou mwen, nou konnen m p ap ka pran l paske, paske. Sa pou li. Pran sa pou mwen, mesye. Konbyen kòb yo ba w pou yon ti bèf? Hein? Konbyen kòb yo ba w pou yon ti bèf? 200 dola. 200 dola. Baldouze, èske w pran l pou mwen, bro? Jonas konprann. Super serye, super serye. Yo, ban m di w bro, ou ka fè biznis man. Wi. Domaj, domaj brother, m pa nan bagay sa ankò apre zen sa m fini. M pa nan, m pa Tounen ankò pou tande, kòman ankò a? Bon, fèk kòmanse. M marye baz, kite m pou madanm mwen baz. Tounen ankò pou tande. Bon, fèk kòmanse. Ou wè pandan w di bagay sa la, e pa de moun ki pral ekri w non papa. Yo, ban m di w non frè m. E kite fi a, fi a pa asepte kite avè m. Son pou li menm son challenge, son challenge li ye. Li vle leve yon defi, poutan e pa sa l vle. Ou konprann sa m di w lan, li vle li pou genyen l, men li pa bezwen l. Men y ap pran kou. Ou konprann sa m di w lan? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Ok, bro. Ann fè bagay la senp paske ou konnen anpil nan moun ki la yo ap travay, tande bro. Anpil nan moun k ap gade nou yo la, anpil nan yo ap travay. Se paske yo renmen ti zen yo, yo oblije fon pase. Men ann fè bagay la senp, ann pa pran twòp tan. Nou pa ka pran tan moun yo. Ou wè menm mwen tou, ou pa ka pran tout tan m paske mwen gwòg mwen m ap bwè la, dènye lè a fò m al jere, ou konprann? M pral dòmi la tou, m pral dòmi la. Demwazèl la fon fason pou monte. Paske ou k te kòmanse bagay lan, se ou k te kòmanse l. Si misye gen kran l vini, malgre tout sa w di de nèg la, l gen kran l vini, e ou fò w met kran sou ou tou pou vini. Menm fò gen kran. Fò demwazèl la met kran sou li tou pou l vini. Paske si ou menm ou la, Wendy, Wendy. Wendy tounen. N ap mande pou ou, Wendy. E pa chinwa non. Si m di w, Wendy, ke pèsòn pa di m tounen, m pa t al okenn kote. Wendy n ap tann ou. M pral montre w entèlijans fi sa. M pral montre w entèlijans. Moun ki anba live yo. Ok. Moun ki anba live yo. Wè lè n ap fè renmen? Kòm m wè l t ap bay, li t ap bay konsèy bay. Ok, eskize. Nenpòt moun voye videyo sa pou mwen apre wi, pou m lage l. 200 dola. Men sa k pase. Yon ti bèf. Men sa k pase. Stripper de l'année. Yon ti bèf. Yon ti. Stripper de l'année. Bro, ban m di w, e yon zonyon konbyen l ye? Sa pa anyen pou moun k ap ban m pri yo, paske yo. Konbyen zonyon an ye bro? Konbyen zonyon an ye? M pral marye. Zonyon an konbyen l ye? M ap marye an desanm. Zonyon? M p ap fè yon bagay pou madanm mwen pou fi non menn. Ou pa fè zonyon? E pa fè m p ap fè l non, m p ap fè yon bagay m poko fè pou fiti madanm marye a. M p ap, fò m fè l avan. Ok, men dan krab ou fè, dan krab ou. Anmède. Tounen l ankò pou tande. E tounen l ankò. Tande non mesye, ban m di nou bagay mesye. Wè, nan lavi, wè lè n ap fè renmen, wè mwen menm tankou m fè verite a. Si yon moun panse, yon fanm panse m pral foure kò m anba vant ou la, apre tout tenten sa m fin pran la, m pral foure kò m anba vant ou la, kaka voye. Pou m renmen yon fanm, fò w sot menm kote avè m. Fò m konnen w, fò m konn sa w ka fè, sa w pa ka fè. E nan bagay sa m tonbe la frè m. Chak m kite fi a, chak m kite fi a, li met imigrasyon nan mouda m. M pral esplike nou yon bagay. Mwen m pa ka viv avè l, li malelve. Li malelve. Yon fi k pa respekte w, li pale avè w nan mitan moun, goumen avè w nan lari san w pa fè l anyen. Yo, non. M pa ka nan bagay sa. Ban m ba w. Tankou, talè. Wi, nou la bro. Talè. M ap m t ap ba w yon kòmantè bagay la. Ban m di w, ban m di w, talè, ban m di w yon bagay. M gen plizyè envitasyon la, m pa konn non demwazèl la met sou Instagram. Ale, pran nenpòt. Pou moun yo ka gen kesyon tou baz, m pa chalè m reponn kesyon non. Ou pa ka di m pran nenpòt non bro. Ok, kòm, ban m eseye pran demwazèl sa, m wè si se li menm. E p ap li. Li p ap li, ban m eseye monchè. M t ap kontan si se li. Ou pa ka lage l konsa bro, pa fè sa. M bezwen lage bagay yo mwen. M ap eseye pran demwazèl sa avan pou m wè si se li menm ki Wendy. Kot demwazèl, apa l pa parèt? E pa li. O sa pa li, epi l moute. Epi l moute ankò, l pa menm parèt non. Li pa menm parèt non. Talè bro, talè, li ka anvi di yon bagay. W ap parèt tèt ou pou di sa w anvi di a. Pa gen kache la. Sèl mwen ki gen dwa kache la. Men, fi sa menm ki di konbyen kòb twake a? Konbyen kòb? Arèt oh. Al fè pri a madanm mwen baz. Kòman? Ah, talè, talè, banm voye Menm demwazèl si sa les ale. femmes Ou konn sa k bèl la? mérite. M pa m voye moun ale non. Banm voye demwazèl Se sa vre ale. menm. Oh. Demwazèl, banm di demwazèl yon bagay. Demwazèl, si w pap di anyen, si w pa ka parèt, n ap voye w ale. Si se yon bagay ou anvi di, w ap parèt tout kò w. Ou pa ka vin parèt nan yon live gen tout moun sa yo. Popilarite w bezwen. Video nèg yo pral efase. Ou pa vin nan challenge lan. Pa bliye kondisyon nou an baz, antre video yo papa. Wi, pa gen danje bro. Ah banm voye demwazèl sa ale li menm. Li pa vin regle anyen la li menm. A yon demwazèl ki Ayiti, Gisèle, Gisèle pap dòmi nan moman non men. Ah demwazèl sa pa vin regle anyen. Banm di w, Wendy, Wendy monte. Si wap monte Wendy monte. Wè si w pap monte ankò, talè bro. Kite m pale a Wendy. Kite m pale a Wendy talè. Banm di Wendy yon bagay. Kòm ou di l sipoze la, kite m di l yon bagay. Wendy banm di w yon bagay Wendy. Wè si w pa monte la, si w pa monte la, pa panse w pral voye anyen pou mwen, m pral poste pou ou, nan lide pou ou lave imaj ou, pa gen sa. Wè si imaj ou sal la l sal nèt. Si w gen kran, ou te kòmanse bagay la w ap monte. Si w pa ka monte, pa gen anyen k pral fèt ankò. Men banm chita m ap tann li. Wendy, kòm yo di w la w ap monte. Ok bro, èske w dakò yon bagay? Kisa? M ap desann, m al ekri l, epi pou m di l pou l monte li ka pa la. Annik panche tèt telefòn nan fè yon ti bak epi bay. Oubyen met nimewo l la sou telefòn blòdè a mwen m pap desann la m ap tann li mwen. Èske w ap tann mwen la? M ap gentan, m ap gentan fon ti koupe live lan m al ekri l sou WhatsApp. Met nimewo a, kòman nimewo l la di? Oh, e mwen ap mande frè. M pa sonje nimewo l vre non baz. Non, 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 w ap tann mwen la, w ap tann mwen, tann mwen. Bro, bro, talè monchè, talè, talè, talè. Bro, ann fè bagay la senp. Li ka pa la monchè. Ou ka panse l la l pa la. Li k ap kriye nan moman an. E m pa menm konn ki non l met sou Instagram, men sa n pral fè. Yon bagay m konn poukisa l ap kriye a baz. Bro. Li k ap kriye nan moman an. Banm al ekri l bro, banm al ekri.